Mari m pa gen tan pou mwen. Oh Bondye, kisa m ap fè avèk nèg sa Seyè? M kay pou kò m, m pa ka sòti, m pa konn kote pou m ale. Mesye a kite m pou kò m nan yon kay. M kòmanse santi m bouke a bagay sa. Franchman m bouke. Moun nan pa gen tan pou ou epi l jalou, anvan yon lòt moun ap pale avè w li konnen pou sa ba l pwoblèm. Waw, m pa kapab ankò vre. M pa deside viv konsa. Oh. M pa kapab, franchman m pa kapab. Antoulèka, m ap tann li pou m wè lè l vini kisa l ap di, si l p ap envite m yon ti sòti jodi dimanch. Men gade m byen poste m m ap tann li la. M ap swiv li pou m wè si l p ap envite m sòti lè l vini. Oh, Canelito, sa k gen patnè? Kòman bagay yo ye la? Sa k regle menm? Nou poze menn, nou pa gen kontwòl ou menm non. Pa gen tan vre non apa. Enben n poze menn. May n ap mete. Palan de sa menn, apa m pa janm wè zanmi w la ankò, sa k pase? Ah monchè, patnè nou an k konn ansanm avè w tout tan, ki gen ti bab bagay la. Ah, Manno Dizay menn. Wi, Dizay. Ah, monchè menn, misye se yon fòkè misye ye menn. Kòman sa? Monchè menn, misye menn se yon nèg m pa konprann misye menn brother. Misye se pa yon nèg misye menn fè zòt pou fè konfyans non menn. Kòman, jan m wè w a misye te ap byen viv, nou byen cool, byen relax menn. Mache Dizay madanm nèg nan zòn nan apa. Sa w di m? Se misye sa wi menn. Konprann? Misye gen pou jwenn avè m kanmenm menn, paske menm madanm m tande misye se ladann tou menn. Konprann menn. Madanm ou? Ah, misye di m tande yo di misye dizay madanm mwen. Misye pa ta fè bagay konsa monchè. Dwa misye twò byen monchè. Menm si misye ta gon foli jèn jan k monte l se pa nan madanm ou l ta prale. Men sa pa bout konsa. M pito mouri m pase anba tè sa pa ka ret konsa. Gon bagay yo di m patnè m. Ou konnen e zanmi m ou ye depi lontan. Depi m tande yon bagay fò m di w. Yo di m gon nèg ki tire yon bagay sou misye. Misye panse se ou menm. Eskew sur ou te tire bagay sou misye vre? Monchè men bon, bon misye gen chans li pa mouri men. Touye m tap touye l wi bòdè. Atche! Atche Kanèl! Wi, touye m tap touye l men. Non Kanèl monchè. Wi touye m tap touye l papa. Pa fè sa monchè. Non men misye grave men. Dayè banm di w. Mwen e patnè m misye. Mwen a misye nou konn pale. Si misye te fè bagay, misye pat ka fè bagay konsa, li pa fè l vre. Li pa fè l konsa. Ou pa gen dwa aji mal a nèg la monchè. Misye pa moun konsa menm. Misye pa fè bagay konsa. Santiman menn, santiman. Sa vle di kon bagay moun ap fè menn. Se tire pou tire l la menn papa. Konprann? Se baz ou m ye pa vre fò w respekte m. Si w byen avè m respekte chen lakay mwen. Konprann? Donk, m konprann sa w di a men m pa swete ke nou ta divize pou jan de bagay sa yo e m pa wè misye sanble ak yon nèg kòmsi ki te ka nan bagay konsa. Non papa ou konnen menn, lè ke m mouri pou m byen bagay sa yo menn. Jan m ka jije avè l m ap jije avè l konsa papa. Paske misye fòkè anpil menn. Konprann? Non, si misye ta antre nan aksyon sa papa, misye ta trè mal panse wi menn. Antouka menn. Kòm m konnen ou toujou sou aktivite. Monchè, aktyèlman la menn, e pa trankil lè m al travay la papa, m pap ka rete. Travay menn? Wi menn. Se madanm nan nan kay la la menn pou kont li la. Li fache avè m menn, m oblije menn, m pa ka rete, sa pou m fè. Ou pa gen lechwa, travay ret travay menn. Ok, pa gen pwoblèm. M ap rele w. Dakò, pa gen pwoblèm. Ya, ou konn nimewo m. Yes. Ya. Nèg kraze. Bagay la di pou Manno la. Match la rèd. Ti misye pa bay pase menm. Fout sa m pral fè la. Fò m ta di Manno pou l veye ak misye paske misye ka tiye, misye gen movèz fwa menm. Humm mesye match la rèd nan men nèg yo vre papa. Ou gade 2 zanmi vin dozado konsa. E sak pi rèd la nèg la konnen klèman ke lòt la boule madanm ni. Lavi a bay anpil sispens wi mesye. Mwen m pa konn kisa pou m fè. M pa ka di Canelito anyen, m pa ka di Manno anyen. M pa ka pale nèg yo. Nan sans sa yo granmoun, se yo ki konn sa. Oh, e pa Gary sa? Dizay? Ah monchè, bon, on fòkè ou ye monchè. Gade Dizay mesye! Yo m pa zanmi w non menn. Oh, ah monchè, m pa zanmi w monchè. Bon, nou, n ap pale men, ou wè m resevwa yon kou, m resevwa yon kou, ou kouri ou kite m atè a menn. Lè m gen konesans menn m pa wè w. Ah monchè, ou pa bezwen fè move sa. Vin pou nou pale. Ah monchè. Monchè, ou konnen nou te ansanm menn. Nou te chita, nou te bay do nou. Lè aksyon an pase a, m pa konn kote l sòti ak kote l pa sòti menn. Sa fè, si yonn nan nou viktim, nou tou de pa ka viktim. M oblije ale m voye lapolis. M ale m voye lapolis vin gade sa k gen. Yo, lè m gen konesans se Willy menn. Ou konn Willy? E Willy m wè bò kote m nan men, Willy. Patnè cheve a. Wi, k ap mande m sa m gen, misye te met on kepi men, misye ap mande sa m gen. Men m pa ka di misye anyen. M te gentan voye lapolis men, paske m pa konnen, m pa konn si se yon bik soti nan syèl ki tonbe sou ou, m pa konnen. M defann tèt mwen men, ou konnen e pa fòt mwen non men. Monchè bagay sa men, fò m tcheke pou m wè wi men, fò m tcheke pou m konn bagay sa wi men. Ah, bagay sa papa, anpil pridans ladan. Kòman se? Monchè, m pa konnen gran choz non men m di w gen pridans ladan paske ou konnen. Men si w konn yon bagay, di m monchè. Monchè, m pa konnen absoliman ryen men sèlman m konnen pran prekosyon plis. E dayè m wè w non lè l la, m pa renmen lè l kote m wè w la menm non papa. M pa renmen lè l kote m wè w la. E vre? M wè w nan move direksyon. E ban m di w menn, epi ban m di w menn, epi w wè bagay, ou wè kou m te resevwa menn. Mwen menm ti Manno m p ap resevwa kou a pou granmesi. Non, m p ap resevwa kou a pou granmesi. Men antouka la, wè ban m di w, ban m di w, ou konnen, malgre sa, malgre w te kouri kite m, e zanmi m ou ye, m ka di w nenpòt bagay. Manno. Gade, wè menn. Talè a la fanm nan sot rele m menn. Fanm nan sot rele m, bon, fanm misye a fò m dizay li, paske nèg a ban m kou, m pa konn kiyès ki ban m kou a, men misye te gentan nonmen non m. Manno, èske w si ou poko siye non w deja? A monchè, m pral siye non m monchè, bon m bouke manje, epi kounye a m pral remanje ankò, paske bon, nèg a site non m monchè. Bon, lè yon nèg site non w pou yon bagay, bòs, lè yon nèg site non w pou yon bagay, kòmsi se ba ou l ba ou l nan men. Bagay la di. Antouka mwen menm m pap di gran choz paske e zanmi nou ye. M wè nap jwe yon match la sa pa ti match piti menm sa son Barcelone Real. Antouka mwen menm sèl sa m ka di w fè m fè pridan paske frè m nan gen de bagay yon nèg pèdi ou pa jwenn ankò. Pa egzanp lavi, lasante depi w pèdi yo. Manno, gen anpil ti koze wi. Si w panse yon bagay ou mèt te di m. Pa gen tan, pa gen tan poutèt yon kote m prale la menn. Men antoulèka menn, mwen wè ou sou jèn jan w ye tou. Non, mwen, yo sot rele m la menn, mwen m al degaje m frè mwen. Cheri! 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 Oh, baby. Kòman w ye? Cheri? Anfòm wi. Ah, ou bèl wi. Ah, konnen. La m pase. Wi, wi. Mwen antre, mawozo a pa la non cheri, ou mèt vini. Cheri, ou poko vini cheri? Ou pa vini babe. Ou konnen. Mwen la byen, ou byen anfòm? Mwen byen anfòm wi. Ah, ou konnen. Mwen met may. M pa janm wè w. Mezanmi. Ah. Ak ti bouch li. Mwen tèlman anvi wè w pa. M anvi wè w anpil. Ok. M anvi wè w. Mwen anvi wè w wi bebe. Mwen menm tou cheri. M anvi wè w anpil wi. Mwen tèlman swaf ou la. M pa wè vye nèg la pitit li pati li pa gen tan pou ou fè makak. Carmelito ankò. Oh! Sa cho. Apa w gentan tounen menn? Ah men, nou konnen men, m pa rete non. Ou tounen vit wi menn. Lide m pa di m papa, m gon lide ki di m pou tounen lakay la men tounen kounya. Woy, tèt chaje. Enben menn, pran prekosyon menn. N ap pale. Ebyen ok papa, dakò. Yo, Dizay. Dizay. Degaje w retire kò w tande patnè m ou nan pwoblèm. Degaje w retire kò w. Retire kò w, retire kò w. Pa di anyen, retire kò w tande. Cheri. Oh, sa fèt la? Mwen fè sa w kouche? Kòman n ap fè? Kòman n ap fè cheri? M pa konnen, kisa n ap fè? Sa n ap fè? M pa konnen. M pa konnen. Ah non, m pa konnen. Vini, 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 vini. Kanpe la. Baby. Sa k pase ou sispèk konsa? Oh, cheri, ou vin bonè wi. M pa konprann, ou sa pafen sou ou, pafen gason menm. Non, ben non, m pa gen pafen sou mwen cheri. Non, m pa konprann sa k ap pase, men m pa konprann sa k ap pase a non men. Non cheri, pa gen pwoblèm, nou pa. Oh, men kòman kabann nan gaye konsa, hein? M te kouche, ou konnen. Non, m pa konsa kay la te ye, talè a li te la, e pa konsa l te ye. Ou konnen m te kouche, m t ap pale a de twa zanmi m. Men gade tèt li, e kòman tèt li ye. Oh, papi, kijan m ye bebe? M fè w konfyans menm. Ou ka fè m konfyans tou. Cheri, kouche m dekouche m, m p ap fè anyen non, ki mal. Lè pale m t ap pale ak de twa zanmi m wi. E vre? Wi. Non, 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 non. Gen bagay m pa ka konprann nan kay la, m pa ka konprann. Monchè, ou konnen m renmen w. Non, m pa ka fè sa nan kay la. Fòk pa fè sa, m pa gen anndan. Kote w jwenn li? Cheri, ou konnen m renmen w bebe, kite sa pa. Bon, non, non, m ak bò kou, non, tatou bò kou, non, on koka bò kou, men. Bon, cheri, ou bliye se te ou ki te ban mwen li yè swa pa? E ou ki te ban mwen li, bebe, gade l pou wè. E ou ki te ban mwen li. Non, sa tou nèf, men sa tou nèf. Oh, cheri. Non, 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 bagay sa m pa ka ladann, m pa ka ladann ditou. Non, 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 bagay sa m pa ka ladann.